se Pastè Daniel Decimus, prezidan Misyon Assemblée de Dieu Haïtienne et président de l'Association des Haïtiens vivant Santa Catarina, Brésil. E nou vini pou nou fè yon ti pale avèk konpatriyòt ayisyen yo k ap kite Brezil aktyèlman pou ale o Meksik. Nan moman an nou konnen alèd de kriz ekonomik peyi a, e kote ke lavi chè, anpil konpatriyòt nou yo, non senpleman konpatriyòt ayisyen yo, men anpil lòt nasyon tou ap kite peyi a pou y ale chache lavi miyò nan yon lòt peyi, k ap pran wout Meksik lan pou ale Ozetazini. E nou konnen sa, tout moun konnen kòman sitiyasyon an ye, e tout moun ap degaje yo tou pou y al chache yon lavi miyò. Men n ap di konpatriyòt nou yo, Ayisyen k ap viv dan tout Brezil, n ap mande w yon favè, nan sans ke w ap fè l lan andedan konpayi yo, ki pa soti byen, ki soti vrèman kritik pou tout konpatriyòt nou yo. N ap di w vrèman, jodi a, ou te vini Brezil vrèman, ou t ap travay, lè w vini bagay yo pa bon vrèman. Tout moun bezwen yon lavi miyò. Nou soti pou n ale o Meksik. Men, sa m ap di nou, konpatriyòt mwen yo, pa bliye, se pa sèl nou menm ki nan sitiyasyon an. Pa bliye nou menm, nou genyen yon posiblite pou nou soti pou n al nan yon lòt peyi. Men mete sa nan tèt nou prensipalman, genyen lòt Ayisyen k ap rete Brezil. Mete sa nan tèt nou frè mwen yo, genyen lòt konpatriyòt nou k ap soti ann Ayiti, k ap toujou vin Brezil. Pika nou mete nan tèt nou lè nou soti kite Brezil, Brezil tou fini. Brezil ap toujou rete. Ap toujou gen Ayisyen ki bezwen vini Brezil. Ap toujou gen Ayisyen depi pòt Brezil ta ouvè k ap toujou vini pou travay. Men nan sans n ap fè l la, konpatriyòt ayisyen yo, li vrèman yon gran kritik pou nou. Kote ke nan konpayi yo, nou bezwen soti, kote ke nou aprann, nou konnen sitou nan konpayi kote nou travay, anpil Ayisyen ap goumen, sa k tire kou sou sipèvizè yo, sa k fèmen sektè yo, sa k ap goumen avèk lòt, sa k manke jou travay pou yo kapab voye yo ale pou yo pran wout Meksiko a. Men n ap di w frè mwen, pa bliye, gen de bagay ke n ap fè nan peyi a, andedan konpayi yo. Tras sa a, l ap rete pou tout lòt Ayisyen k ap vini yo. Pa bliye frè mwen, ou menm k ap soti Brezil pou al Meksik, pika w janm bliye sa, lè w rive Etazini, w ap toujou gen yon frè w, oubyen yon sè w ki ann Ayiti, w ap bezwen pou ta rantre l pou l vin Brezil. W ap toujou gen yon frè w, yon fanmi w, yon kouzin ou, w ap vle bay lamen fòs, pandan ke w Etazini, w ap di vin Brezil toujou, paske se la m te premye pase. Men, si nou bouche twou a, nan sans n ap fè l la, andedan konpayi yo, ki vrèman parèt kritik pou nou, kote ke Ayisyen ap tire kou sou sipèvizè, Ayisyen ap kase tèt sipèvizè, lè nou fè sa, nou kite yon move tras pou lòt Ayisyen k ap vini dèyè yo. M ap di sa pou tèt pa m. Mwen menm prensipalman, m ka ale nan peyi k fè m plezi. Men, se pa pou otan, pliske mwen menm mwen wè mwen ka ale nan peyi k fè m plezi, lòt yo pa ka ale, epi pou m ap fè move zak dèyè, epi pou m bouche twou a. Pa bliye konpatriyòt mwen, lè w soti o Brezil ou kite Brezil, Brezil ap toujou egziste pou lòt konpatriyòt nou yo k ap vini dèyè yo. E m ap di w sa ankò, pa bliye, ou menm ki vini an, te gen yon tras ki te la deja. Oparavan te gen yon lane, Ayisyen yo t ap kite Brezil konsa pou yo te ale tèt dwat. Men sa n ap fè jounen jodi a, yo pa t konn fè tout gwo zak sa yo. Men, pandan ke malgre yo pa t konn fè gwo zak sa yo, te gen yon move tras ki te rete pou nou, nou menm Ayisyen jounen jodi a, k ap soti, k ap kite Brezil pou ale yo. Nou sonje trè byen lè nou te vin Brezil nan dezyèm kouch Ayisyen sa yo. Nou sonje konpayi yo, alèd de tras premye Ayisyen yo te kite, gen Ayisyen ki te konn fè menm twazan pou pa travay. Gen Ayisyen ki te konn fè katran k ap pase mizè, ki pa t ka jwenn travay pou yo travay. Gen Ayisyen ki te konn pase imilyasyon, malgre konpayi yo te gen travay. Malgre konpayi yo te gen plas pou yo te pran moun, yo pa t konn pran Ayisyen yo pou tras lòt Ayisyen yo te kite. Ebyen, jodi a nou wè se menm sitiyasyon an ki rete. M ap di w, ou kapab soti nan konpayi a de yon fason legal. Ou pa bezwen goumen avèk sipèvizè a. Ou pa bezwen ap joure konpayi a. Nou tout konnen, tout moun konnen sitiyasyon an difisil, paske mwen menm m ap viv sou tèritwa a. Mwen konnen bagay yo di, yo di pou mwen tou. Men, se pa pou otan mwen konnen plis ke yo di pou mwen, gen lòt Ayisyen k p ap bezwen l. Si Brezil ta ouvri pòt li la a, nou konnen gen anpil Ayisyen k ap vini. Men lè yo vini, fòk nou kite yon tras pou yo. Kòman w kapab kite konpayi a nan fason legal? Gen de fason w kapab fè l. Ou kapab, si w vle pou kite konpayi a nan yon fason legal, ou kapab pran avoka san pwoblèm. Men se pa paske plis ke w pran avoka, epi w ap w ap goumen andedan an, tire kou sou sipèvizè, nou aprann gen yon Ayisyèn ki tire yon kout pye sou yon sekirite, sekirite a tonbe. Li pa posib mezanmi nan sans n ap fè l la. Nou bezwen ale se vre. Nou bezwen al chache yon lavi miyò se vre. Men lòt yo, èske nou pa panse avèk lòt moun ki rete sou tè a? Pandan ke w ap soti a, gen anpil Ayisyen ki konnen pa gen lòt Ayisyen ki bezwen konpayi yo pou yo travay. Wi, yo bezwen l pou yo travay. Rezon sa k fè m ap di w, nou menm onivo asosyasyon an nan biwo nou an la a, nou gen plis ke 25 moun ki depoze dokiman yo, ki pa nan travay, ki bezwen jwenn travay. Men alèd de sitiyasyon an nan sans bagay yo ap mache la a, genyen konpayi Sadji a ki te ouvri pòt pou nou, pou te pran yon nonb de gason pou nou. Men aktyèlman yo kanpe sou sa nan fason sitiyasyon an ap dewoule nan vil la. Si n ap soti mezanmi, de bagay. Ou menm ki pa t janm konn fè dezòd nan travay ou, gen yon premye pwosesis. Ou menm ki pa t konn janm fè dezòd nan travay ou, kisa w kapab fè? Ou kapab al pale avèk sipèvizè a pou l voye w ale. Men pa kont, se pa tout moun ki kapab fè sa, se pa yon sèl kou pou panse ke yo pral pran w pou yo voye w ale. Sa se premyeman. M gentan konnen l ap difisil lè w ale. Men gen kèk moun ki jwenn chans sa. Dezyèmman, ou kapab pran yon avoka, si w vle. Ou pran yon avoka, ou ale, paske se dwa w ap chache. Tout moun bezwen dwa yo, tout moun bezwen kòb yo, tout moun bezwen dedomajman yo. Paske konpayi yo, yo p ap pran w pou yo voye w ale konsa, san se pa yon taktik ke w mennen nou konnen. Men, goumen an pa ladann mezanmi. Paske si w pran avoka, yo pa ka di w non, paske se dwa w. Men kounye a si w ap goumen, w ap tire kou sou sipèvizè yo, epi w ap goumen avèk lòt brezilen yo andedan an pou yo kapab voye w ale, sa a rele mank dedikasyon. Rezon an, pa bliye, nou menm Ayisyen yo, se pa nou menm ki vin fè konpayi yo ap mache o Brezil. Gen anpil Ayisyen ki toujou mete sa nan tèt yo, di si yo pa la, konpayi yo p ap mache. Pa bliye, Brezil gen konbyen tan? Pa bliye, konpayi sa yo n ap travay yo, yo gen plis ke 50 ane y ap fonksyone, Ayisyen potko egziste o Brezil. Men, malgre sa, yo te konn mache. Sèke, pa panse ke si tout fwa n ap fè tout bagay sa yo, yo pa ka pran yon gran desizyon pou yo pa janm pran Ayisyen ladan yo. Gen yon egzanp deja. Nan premyeman Ayisyen yo te konn ap soti yo, pa bliye makèt yo, yo te konn itilize Ayisyen anpil pou travay. Yo te konn travay avèk Ayisyen anpil anpil. Men, nan premye kouch Ayisyen ki ta prale yo, fason yo te konpòte yo, sa yo te konn ap fè, ebyen sa te vin rive makèt yo te kanpe pran Ayisyen. E pandan ke m ap di w sa la, jis kounye a, makèt yo pa fonksyone avèk Ayisyen. Men sa n ap fè a la a, sa n ap fè a la a, n ap bare lòt konpatriyòt nou yo. Imajine w kounye a, de konpayi sa yo, an nou di konpayi ki plis evolye o Brezil, se sa yo rele konpayi vyenn yo ki se frigolifik ou yo. Sa n ap fè andedan an, yo di gen vil, Ayisyen yo bloke sektè yo. Gen vil, Ayisyen yo goumen andedan avèk sipèvizè yo. Gen vil, Ayisyen yo kanpe, Ayisyen yo kanpe nan pa pòt la, yo pa antre, y ap batay, y ap fè manifestasyon pou yo kapab voye yo ale. Pwosesis yo pa fèt konsa. An nou di yon konpayi, gen sektè isit la, andedan konpayi yo, kote ke genyen plizyè Ayisyen k ap travay ladan l. Gen sektè se 90 pousan Ayisyen k ap travay ladan l. Imajine w, èske w mete nan tèt ou, konpayi a pral leve konsa pou l pran tout 90 pousan an, nou di, si sektè sa a, li genyen 200 Ayisyen ladan li. Èske w mete nan tèt ou konpayi a pral pran tout 200 Ayisyen an pou l voye l ale yon sèl kou? Yo p ap janm kapab fè sa. Sèke gen yon pwosesis legal pou nou fè pou nou soti andedan konpayi a. Pa kont, m ap di nou sa, nou pa gen obligasyon pou nou travay. Sa a, se dwa tout moun. Paske nou pa esklav. Nou vin travay pou nou chache yon lavi miyò pou fanmi nou. Nou vin travay pou nou kapab regle yon bagay pou fanmi nou demen. Nou vin travay, pa bliye, konpayi a, tout on te la a, wout la potko ouvè a, se li k te konn peye kay pou ou. Se li k te konn okipe fanmi w ann Ayiti. Se li k te konn ba w pen pou manje lakay ou. Se li k te konn okipe pitit ou. Men si kounye a, an nou di w ap soti, pa gen oken pwoblèm. Ou kapab soti legal pou w ale Etazini. Tout moun bezwen yon lavi miyò. Men nan sans w ap fè l la, n ap di w, panse. avèk konpatriyòt nou yo k ap vini dèyè yo. Jiskisi gen Ayisyen ki bezwen antre Brezil. Ou menm, ou vini deja, ou fè yon nonb de tan w ap travay. Kounye a, ou prale lakay ou. Kounye a, oubyen ou prale Etazini. Bèl bagay, san pwoblèm. Paske ou gentan fè yon nonb de tan w ap travay. Men pa bliye, genyen Ayisyen ki fèk rive Brezil ki poko travay. Genyen Ayisyen tou, jiskisi ann Ayiti, ki bezwen vin Brezil. Pa panse depi w fin kite Brezil, Brezil fini. Oubyen pa depi w fin kite Brezil, Ayisyen p ap vin Brezil ankò. Ayisyen ap toujou vin Brezil. Menm ou menm lan, konpatriyòt mwen, w ap toujou solisite yon fanmi w, w ap toujou ede yon fanmi w pou l antre Brezil. Men si nou kite yon move chemen, konpatriyòt mwen yo, si nou kite yon move tras, konpatriyòt mwen yo, sa ap soti trè di pou nou. Depi jodi a, konpayi yo kòmanse pa pran Ayisyen ankò. Konpayi yo kòmanse ap fè move jan avèk Ayisyen. Nou kontre avèk de Ayisyen, pou yo menm konpayi a te mèt fèmen, pou yo menm konpayi a te mèt boule. Non! Se pa paske w pral Etazini an pou konpayi a boule. Vrèman salè a pa wo. Vrèman salè a piti. Ou pa ka peye kay vrèman. Men ou t ap travay ladan l. Li te peye kay pou ou kanmenm. Li te ede fanmi w kanmenm. Men, pliske lè w te vini an ou menm, ou te jwenn li la a, ebyen se paske konpayi a te la. Men pa mete nan tèt ou pou l kraze, pou l boule, pliske yo manke peye w, pliske ou pral tèt dwat, pliske jounen jodi a, bagay yo pa bon o Brezil, pou w mande pou konpayi sa a pou l ta boule oubyen pou l ta kraze pou ou menm. Non, konpatriyòt mwen! Pa bliye, konpayi yo, yo gen plizyè milye de moun k ap travay ladan yo. Imajine w yon konpayi fèmen. Yon konpayi ki fèmen nan yon vil, li kite yon kriz pou vil la. Yon konpayi ki boule nan yon vil, li kite yon gran mizè pou vil la. Paske se pa sèl ou menm ki frekante konpayi a. Se paske Brezilyen avan yo, anvan Ayisyen potko vini, Brezilyen yo te konn fè yon bèl travay. Paske yo te konn travay, yo te konn ouvri pòt, yo te konn fè anpil bagay pou yo te kapab kite anplwa pou nou, pou yo te kapab kite kote lè nou vini pou nou travay. Men frè mwen, koulye a, si ou vini kounye a, ou bezwen fè yon bèl tras tou. Travay nan konpayi a avèk anpil respè, avèk anpil disiplin. Paske yo byen resevwa nou lakay yo. Se pa yo menm ki fè sitiyasyon peyi a nan sans li ye a. Yo menm yo ta renmen peyi a avanse. Se pa yo menm ki fè peyi a kraze. Se pa yo menm ki fè kriz politik sa a ap mache nan peyi a konsa. Se pa yo menm ki fè lavi chè a. Men se sitiyasyon peyi a, sitiyasyon gouvènman an ki arive peyi a li nan eta l ye a. Men konpayi yo, fòk yo rete ouvè, mes frères et sœurs. Pa mete nan tèt nou si konpayi a ta fèmen li t ap pi bon pou nou. Fòk konpayi a rete ouvri, rezon fòk li rete ouvri, lè yon frè w vini, yon sè w vini, fòk li jwenn kote pou l travay. Ou menm w ap pran wout pou w al Meksik, ou pral Etazini. Gentan gen travay lòt bò a k ap tann ou. Men si travay sa yo, an nou di, nou menm kounye a gen Ayisyen lòt bò a k ap fè menm jan n ap fè a la. Bat pou konpayi yo fèmen, kraze konpayi yo, tire kout wòch sou sipèvizè, kase tèt sipèvizè, joure moun, batay andedan pou yo voye nou ale. Kisa k ap rive kounye a? Lè nou rive Etazini, nou p ap jwenn travay pou nou travay. Ebyen, Ayisyen yo, pran konsyans silvouplè. Jodi a sitiyasyon an kòmanse di, non senpleman nou menm ki nan tè a l kòmanse di pou nou, men lòt Ayisyen yo, li kòmanse di pou yo anpil, anpil, anpil. Paske jounen jodi a la yo gentan kòmanse ap fèmen pòt yo. Yo gentan kòmanse pa pran Ayisyen. Pa janm di sa frè mwen. Pa janm panse depi w soti o Brezil, Brezil tou fini. Pa janm di sa. Pa janm panse ke depi w soti o Brezil frè mwen, konpayi yo pa egziste ankò. Y ap toujou la frè mwen pou yo bay sèvis. Pa bliye tras chemen w pase pou al tèt dwat la, gen lòt Ayisyen ki te pase ladan l deja. Tras chemen w pase pou al tèt dwat la, se yon lòt Ayisyen ki te fè l kite pou ou. Epi kounye a, alèd de tras chemen sa a, ou kontinye tras la jiskaske, jiskaske ou menm kounye a ou jwenn li pou ale Etazini. Men frè mwen, si w kòmanse tras sa w te jwenn Brezil la, men w pran tras la w ap fèmen l pou lòt konpatriyòt k ap vini yo, ou di zafè yo, ou di pou ou menm yo mèt vini, yo mèt mouri grangou, ou di pou ou menm yo mèt vini, yo mèt pa jwenn travay, sa pa mele w. Men pa di sa frè mwen, paske mwen menm, mwen gen dizan o Brezil. Sektè kote m ye a, m gen dizan depi m ap travay ladan l. Aktyèlman, m nan pwosesis pou m soti andedan konpayi a. Pwosesis soti m lan li sou 6 mwa la aktyèlman. Jiskesi m poko ka soti, men m ap tann. Paske m gentan konnen y ap mete m deyò, m s on bon travayè. M konnen mwen menm m s on bon travayè, yo p ap kite m soufri. Men ou menm ki te konn ap fè dezòd, ou menm ki pa t respekte, pa panse yo pral mete w deyò konsa. Men pa kont, jiskesi toujou w gen dwa w. Dwa w genyen ou ka tcheke yon avoka. Men pran avoka a, menm ke ou tcheke avoka a, ou pa ka ap goumen. Tann avoka a. soti tout done yo ba ou, paske isit la se yon peyi ki gen jistis. An nou di kounye a, lè w rive devan avoka, kit ou pèdi, kit ou genyen, pa bliye ou ka pran avoka pou konpayi a epi w pèdi. Toujou mete nan tèt ou, se pa ou menm ki pral pran avoka pou w genyen, paske konpayi a gen pwòp avoka pa l tou. Ou kapab pran avoka pou konpayi a epi w pèdi devan konpayi a. Menm ke w pèdi, sa pa vle di pou al kraze konpayi moun yo pou sa. Sa pa vle di pou al gate pwodiksyon moun yo. Gen Ayisyen, yo konnen byen pwòp, gen de bagay yo pa ka fè andedan konpayi a, si yo fè li, vyann yo ap rive p ap ka vann aletranje. Ayisyen yo konnen trè byen, gen de bagay si yo lage nan pwodiksyon yo, ebyen lè yo rive nan lòt peyi, konpayi a pral fè yon gran defisi, paske yo pral voye vyann sa yo tounen, l ap genyen yon gran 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 pwoblèm sou konpayi sa k ap travay la. Ayisyen an pa gen pwoblèm pou l rale ponpon cheve l pou l lage nan pwodiksyon yo. Ayisyen an pa gen pwoblèm pou l pran bag li pou l rale nan dwèt li pou l lage nan pwodiksyon yo, tandiske l konnen l p ap bon pou konpayi a. Sa a se mechanste mes frères et sœurs. Paske pa bliye, ou menm konpayi a la a, ou pa renmen l ankò, w ap soti, men toujou gen Ayisyen ki renmen l. E m ap di w sa trè byen, pa bliye, frè mwen, sè mwen, pandan ke ou menm, ou vle kite Brezil pou al nan yon lòt peyi, pa bliye gen anpil Ayisyen, se dwa yo. Yo pa vle kite Brezil an menm tan. Gen anpil Ayisyen ki pa gen panse pou kite Brezil. Gen anpil Ayisyen ki di w y ap rete, men ou pa ka kont yo. Ou pa ka pran yo pou move moun. Ou menm tou ki prale tèt dwat lan, yo pa ka di w pa ale paske se dwa w. Ou pral chache yon lavi miyò. Men si moun nan li menm li vle rete, ou pa ka ap kraze sa, ou pa ka ap kraze dèyè a, ou pa ka ap kraze konpayi a, epi pou fè sitiyasyon an li vin konplike pou yo. Pa bliye frè mwen, gen de bagay ou fè la a andedan konpayi a, sa ka vin rive yo mete tout lòt sa k bezwen rete yo k pa vle ale Etazini yo. Pa bliye sa ka vin konplike pou yo tou, yo ka vin mete yo deyò. Di mwen, kisa w fè pou yo? Èske w ap ka ede yo? Non! Pa bliye mezanmi, sistèm vyolans nou gen nan nou menm lan, pa bliye menm ke an Ayiti nou fè vyolans nou, nou fè vyolans nou jan nou vle, nou kraze peyi nou jan nou vle, men lè nou vin nan lòt peyi a mezanmi, nou pa ka mete nou nan menm sitiyasyon an. Ayisyen an kote l pase, se kraze brize k nan tèt li. Ayisyen an kote l pase, se goumen ki nan tèt li. Ebyen prensipalman, n ap wè nan yon sektè andedan konpayi Sadji a ki se BRF. Gen yon batay ki pete, tèt sipèvizè kase. Yo voye tout sektè a al lakay yo. Nan sektè kote m ap travay la, gen yon batay ki leve. Yo leve yo 11. Yo kite konpayi a, y ale, san pwoblèm toujou. Nou kapab, nou gen dwa nou. Men fason n ap fè l la, kite konpayi a an gwoup la, epi se an batay ke n ap fè l la, li pa posib. Bon, okontrè, li pi bon pou ta mennen yon gran pwosesis pou ede konpayi a. Kòman w kapab ede konpayi a? Si nou 30 n ap soti, premye bagay w ap fè, al pale ba a sipèvizè a. Di sipèvizè a pou l mete w deyò. Si l di non, di l ebyen, ou p ap ka rete nan konpayi a, ou pral pran avoka. Lè sa a, li konnen. Li gentan konnen kounye a yo pral prepare yon lòt ekip pou kapab vin ranplase nou. Men an nou di si w rete konsa, non senpleman w ap batay, ou nan avoka w pa janm pale avèk sipèvizè a pou l voye w ale, epi premye bagay ou fè, w ap goumen avèk yo, tire kou sou yo, goumen avèk gwad yo pou yo ka voye w ale. An nou di menm ke yo ta voye w ale ou jwenn kòb la. Ti kòb sa w jwenn nan frè byeneme, 10.000 reais, 11.000 reais ou jwenn nan. Pa bliye frè mwen, li pral konplike 11.000 reais sa a, li pa ka fè lavi lòt Ayisyen k ap vini yo. Sa k pral rive lòt Ayisyen yo, li p ap ka peye yo l. Frè mwen, ebyen an nou pran konsyans mezanmi, an nou pa fè yon bagay konsa, an nou pa kite yon move tras dèyè. Gen Ayisyen ki prete kòb andedan konpayi yo. Prensipalman konpayi BRF, kòman l fonksyone? Lè w al prete kòb andedan li, y ap mande w 2 temwen oubyen 3 temwen. Lè w fin jwenn 2 temwen sa yo oubyen w jwenn yon temwen, kisa k kapab pase lè w fin siyen? Ou pran kòb la w ale, pa bliye si w ale, moun sa ki siyen pou ou a, moun sa ki siyen pou ou a, se li menm ki pral genyen pou peye kòb sa. Sa m di w sa trè byen. Moun sa ki siyen pou ou a, l ap genyen pou peye kòb sa a dèyè, sitou konpayi Sadji a. Apre sa, gen Ayisyen ki fè prè labank. Ayisyen ki fè prè labank yo, yo pran kòb la, y ale. Frè mwen, men ki danje ki genyen nan sa. Sa a ou bouche tou anpil Ayisyen dèyè. Pa bliye gen anpil bank aktyèlman la a ki pa deside prete Ayisyen kòb. Gen anpil bank aktyèlman la a, yon Ayisyen al ladan yo, yo mal regade nou, fason ke nou fè bagay yo. Men mezanmi, nou vin yon fason, an nou soti yon fason. Lè nou vin nan peyi a, yo di nou byenveni. Ebyen, frè mwen, lè n ap soti, an nou soti avèk tèt anlè. An nou pa soti tèt atè. An nou pa pran lòt Ayisyen yo pou n ap fè yon move zak konsa, epi pou lòt Ayisyen yo ap peye dèyè. Jounen jodi a, gen bank jounen jodi a, yo pa prete Ayisyen kòb. Non senpleman yo pa prete Ayisyen kòb, gen bank menm kanè yo pa vle ouvri pou Ayisyen koulye a. Paske anpil Ayisyen yo prete kòb, y ale, yo kite tras la dèyè. Men m ap di w, ou menm ki prete kòb la, non w toujou rete sal, non w toujou rete sal. Ou menm ki prete kòb la, kòb sa kontinye ap moute sou do w. Ou menm ki prete kòb la, kòb sa ka vin moute sou do w, l ap toujou moute sou do w, li p ap janm desann. Apre sa, frè mwen, w ap toujou rete kòm yon moun ki gen yon dèt sou do w pou toutan w ap viv nan lavi w, frè mwen. Si w ap soti kite peyi a, kite l tèt frèt. Pa soti pou voye zye gade dèyè. Pa soti pou kite move zak dèyè. Pa soti pou sal imaj Ayisyen, frè mwen. Paske lè w sal imaj Ayisyen yo, se yo menm ki pral peye sa. Se pwòp nou menm lan sèlman ankò ki pral peye zak nou fè yo. Oubyen se lòt sa k. Pa bliye ou menm ou soti ou di a ki mele m m ale. Ki mele m avèk konpayi. Gen Ayisyen m jwenn yo di pou yo menm, konpayi sa yo mèt te mèt boule pa mele yo. Men frè mwen, ou mechan. Ou mechan frè mwen. Non senpleman w ap retire lavi lòt Ayisyen k ap vini yo e Brezilyen yo. E Brezilyen yo, ou menm ou wè peyi a pa bon, men Brezilyen yo wè l bon wi frè mwen. Ou menm ou wè peyi a pa bon, men Brezilyen yo ki vle rete nan peyi yo, ki vle travay nan peyi yo, yo pa gen pwoblèm avèk peyi a. Men èske sa vin arive pou ta mande destriksyon pou yo? Èske w wè l posib pou w ap mande fòk peyi a ta destwi, fòk peyi a ta boule? Bon, sa l fè w? Sa peyi a fè w? Okontrè, se pa yo k rele nou. Se pa yo k rele nou. Mete nan tèt nou se nou k vini pou pwòp pa nou. Nou vini avèk pwòp volonte nou. Yo pa voye rele nou. Lè nou vini, nou vini, yo pran nou, yo resevwa nou. Men imajine w, tras sa w ap kite dèyè a la, se yon move tras Ayisyen. E se sa k fè n ap mande tout Ayisyen ki konn antre an kontak ansanm avèk nou, tout Ayisyen ki konn pale ansanm avèk nou, ki konn ap rele nou. E m ap di w prensipalman, lè yo konnen pa gen Ayisyen o Brezil, gen anpil Ayisyen o Brezil toujou. Paske gen anpil Ayisyen ki toujou ap antre an kontak ansanm avèk mwen, ki pa deside pran wout tèt dwat lan, men ki vle fè pwosesis natiralizasyon brezilyen. Se dwa yo ki vle soti nan yon pwosesis legal. Se dwa yo genyen tou. Men ou menm k ap fè tout bagay sa yo, se yo menm ki pral peye l aprè. Frè mwen, pa bliye, gen anpil Ayisyen o Brezil toujou. N ap mande tout Ayisyen ki gen plan pou kite tèritwa brezilyen an, ki gen plan pou ale o Meksik, pou antre o Brezil, tout Ayisyen ki konn, nou konnen, ki konn antre an kontak ansanm avèk nou, tout Ayisyen nou konnen ki nan vil sa yo k konn asiste nou, Ayisyen Goyania yo, n ap di w, pataje videyo a pou lòt frè nou yo, pou yo wè l, pou yo kapab ede lòt konpatriyòt yo. Ayisyen Sao Polo yo, Ayisyen nan vil Santos andedan São Paulo, Ayisyen Rio Grande do Sul ki konn gade videyo nou, Ayisyen Brasilia ki konn gade videyo nou, Ayisyen Florianopolis, Ayisyen Curitiba, Ayisyen k ap viv nan vil Porto Alegre, Rio Grande do Sul, Ayisyen k ap viv Porto Velho, Ayisyen k ap viv nan vil Rio Branco, Ayisyen sa yo, n ap mande nou silvouplè, Ayisyen Joinville, Ayisyen ki konn asiste nou nan vil Joinville, ebyen, n ap mande. Ok mesye Libonè nou salyew trè fò nou wè ou nou salyew trè fò nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Ayisyen Rio de Janeiro Sylvestre Daniel depi Rio de Janeiro nou salye nou silvouplè ayisyen m yo kap gade video sa an nou fon chèn kolaborasyon ansanm pou nou kite yon bon imaj dèyè. An nou fè yon bon Ayisyen Oleancio nou salye w Mackenson Norame nou salye w An nou fè yon chèn Ayisyen yo pou nou kapab soti o Brezil frè mwen tèt anlè An nou kite yon bèl imaj nan peyi a E m ap fè nou konprann Ayisyen konpatriyòt mwen yo se pa sèl nou k ap kite Brezil aktyèlman la Genyen Senegalè yo tou yo menm y ap kite Brezil. Genyen Venezyelyen yo, yo menm y ap kite Brezil. Genyen Pakistanè yo, yo menm y ap kite Brezil tou. Yo pa fè sa n ap fè yo la. Se sèl Ayisyen k ap kite move imaj sa a. Se sèl Ayisyen k ap fè derespektan sa yo. Ayisyen Santa Catalina yo lakay nou. Nou salye nou, n ap mande nou mezanmi, an nou fè yon chèn solidarite. Ayisyen nan vil Chapeco kote nou ye la, nou salye w, an nou fè yon chèn solidarite. Mesye Junior Toussaint, an nou fè yon chèn solidarite. Mesye Daniel, an nou fè yon chèn solidarite. Mesye Venio Marin, an nou fè yon chèn solidarite, frè mwen yo, pou mezanmi, pou nou kapab kite yon bon imaj dèyè a, paske nan sans bagay yo ap fèt la a, mesye Sylvain, bagay yo trè, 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 trè dejenere isit la. E o Brezil, bagay la vrèman grav, ou konnen nou jwenn anpil, anpil plent, mezanmi, o nivo otorite yo, o nivo konpayi yo, gen anpil, anpil bagay k ap pase, anpil dezòd Ayisyen yo ap fè, mezanmi, an nou fè yon chèn solidarite pou nou kite Brezil, menm jan Venezyelyen yo ap byen kite l, menm jan Senegalè yo ap byen kite l, mesye Pepe, an nou fè li, mesye Pepe Mix Celestin, menm jan Venezyelyen yo ap byen kite peyi a, Pakistanè yo, y ap byen kite peyi a, ebyen an nou fè l tou nou menm, paske yo menm, yo pa kite tras n ap kite a. An nou di m ap pale w kòman Brezilyen fonksyone. Ou wè Brezilyen, ou wè nou menm, sitou nou menm Ayisyen, se nou menm ki te plis andedan konpayi yo la. Ou konn pou ki rezon? Gen yon ras nan ras brezilyen an, menm yo menm nan, ki soti nan yon eta yo rele Bahia nan zòn nòdès. Anpil Brezilyen soti nan zòn sa a pou vini nan Santa Catarina pou travay. Paske o Brezil, eta Santa Catarina se li ki bay plis anplwa. Se yonn nan eta ki kreye anpil djòb, anpil richès. Nou konnen, yo te konn vini. Lè yo vini, yo te konn di yo byenveni. Yo soti nan lòt eta, yo vini nan menm peyi yo a ankò. Lè yo rive nan vil la, yo te konn di yo byenveni, Mesye Rico, Fortilis, Michel. Ebyen, n ap di w, an nou fè yon chèn solidarite. Mesye Dales, Sylvain, an nou fè yon chèn solidarite, ebyen, pou nou kapab kite yon bon tras dèyè a, paske bagay la pa bon ditou, ditou, nan sans l ap fèt la. Ebyen, prensipalman, n ap di w, lè Brezilyen sa yo, yo soti nan lòt eta, yo vin nan vil la la, yo vin andedan Santa Catarina, sou yon mwa, yo te konn ap mete konpayi a lajistis, sou yon mwa. Yo pa t konn rete. Non senpleman yo parese, yo te konn ap mennen konpayi a lajistis. Eske w konnen Brezilyen sa yo la ki soti nan Nòdès la, se gwo mizè y ap pase nan vil la la? Y ap pase anpil difikilte nan vil la la paske konpayi yo pa vle pran yo. Pou rezon sa a. Paske yon mwa, yo gentan trennen konpayi a lajistis, sou yon mwa, yo gentan ap fè move zak, yo gentan ap rale kò yo, men yo pa goumen jan n ap fè l la. Sèlman yo konn ap pran e antre lajistis avèk konpayi a, jis kounye a yo pa pran yo. Kounye a vin gen Venezyelyen yo ki te konn vini. Lè Venezyelyen yo vini, yo pa p rete nan travay la, y ale rapid, yo soti nan travay la. Venezyelyen sa yo tou, yo gentan mete yo aleka, yo pa vle pran yo nan konpayi yo ankò tou. Ebyen kounye a, moun ki te gen plis chans, plis respè isit lan, se Ayisyen yo. Yo te konn pran nou, yo chaje nou, yo di Ayisyen se travayè. Yo di Ayisyen lè yo vini yo p ap pèdi jou nan travay. Yo di Ayisyen yo travay byen, yo te konn ankadre nou, ouvri pòt pou nou. W ap wè andedan konpayi yo, se nou plis ki andedan konpayi yo. Men kounye a, pou n ap fè zak malonèt sa yo, mesye Charles Registre, nou salye ou, an nou fè yon chèn solidarite ansanm, mesye Daniel Voltaire, an nou fè yon chèn solidarite ansanm pou travay la kapab mache. Ede nou. Paske mwen menm m ap pran yon egzanp menm jan m di nou, mwen gen otorizasyon pou m vwayaje nan peyi k fè m plezi. Men se pa rezon sa, an nou di m te ka di ki mele m, m te ka di sa sa regade m. Men non! Mwen gen konpatriyòt isit lan. Gen moun ki pa ka vwayaje. Gen moun ki pa gen mwayen de kapasite pou y al kote m prale a, ni pou y ale nan yon lòt peyi. Men konsa, mezanmi, fòk nou panse avèk moun sa yo. Nou pa ka panse avèk pwòp tèt pa nou. Labib di renmen pwochen ou menm jan w renmen pwòp tèt pa ou. Jodi a, ou wè peyi a pa bon pou ou prale, ou prale Etazini, men pa bliye frè mwen genyen lòt moun k ap vini o Brezil. Depi yo ouvri pòt Brezil la gen anpil Ayisyen k vle vini. Mwen menm ki mwen menm, mwen gen anpil fanmi m ki vle vin Brezil, men yo lè yo vini fòk yo jwenn travay pou yo travay konpatriyòt mwen yo. Lè yo vini fòk yo jwenn kote pou yo met on jou travay. Lè yo vini konpatriyòt mwen yo, fòk yo jwenn yon tras mezanmi. Men nan fason n ap fè l la, ni bank yo mezanmi, Pa al prete lajan moun nan bank yo, yo rele sa vòlè. Si nou ap al prete lajan andedan bank yo, lè fini pou n al avèk kòb yo, pou nou pa peye. Sa s on krim ke l ye. Paske Brezilyen, li fye tout moun, li ouvri pòt ou. Depi ke ou gen kont nan bank lan, l ap ba w kòb, l ap prete w lajan. Men pa fè sa mezanmi. Pa prete kòb nan konpayi yo pou nou ale, pou nou kite lòt konpatriyòt ki siyen pou nou yo nan move sitiyasyon. Pa mezanmi goumen andedan konpayi yo, tire kou sou sipèvizè a. An nou gen yon respè pou moun. Sa rele mank ledikasyon. Lè ou tire kou sou sipèvizè a. Lè ou tire kou sou sipèvizè a, m ap di w yon bagay. Genyen sipèvizè andedan konpayi a la, yo fè sèman yo di yo p ap travay avèk Ayisyen. Gen anpil sipèvizè, gen de sektè la a, se sèlman Brezilyen ou wè nan sektè a. Yo pa pran Ayisyen. Pa panse ke si nou menm Ayisyen nou soti, Brezilyen yo p ap jwenn moun. Y ap jwenn moun. M ap di nou prensipalman, ou konn kòman Brezilyen yo te konn fonksyone? Thomas, komedyen. Nou konn kòman Ayisyen e Brezilyen yo te konn fonksyone lontan pou yo jwenn moun pou yo travay. Nou konn kòman yo te konn fonksyone. Kisa yo te konn fè? Yo pran machin y al dèyè moun andeyò. Paske andeyò Brezil pa gen gwo konpayi sa yo. Y al dèyè moun andeyò, yo bwote yo, yo vin nan vil la. Se konsa yo te konn fè. Anpil moun andeyò yo, yo bezwen travay. Ebyen, ou wè nou menm pòtinite nou jwenn la, gen anpil Brezilyen k ap viv andeyò ki pa jwenn pòtinite sa yo. Ebyen, kisa yo te konn fè? Yo pran machin, pwòp machin pa yo. Mesye Venio Marin, yo pran pwòp machin pa yo. Kisa yo te konn al fè? Al chache moun yo andeyò. Lè y al chache yo andeyò, yo vin avè yo nan konpayi a pou travay. Lè fini yo mennen yo ale ankò. Se konsa yo te konn fè. Pa panse yo pa ka kontinye fè l. Lè n ap fè sa n ap fè yo la a, kisa yo pral fè? Yo pral imilye nou menm Ayisyen ki nan vil la, ki rete o Brezil, oubyen Ayisyen k ap vini yo, yo pral kòmanse imilye nou, epi y ap pran machin yo, yo pral andeyò, yo pral dèyè moun pou travay. Paske konpayi a, ou bezwen l, li bezwen w. Ou bezwen l, li bezwen w. Se pa sèl li ki bezwen w, men ou menm ou bezwen l tou. Okontrè, ou menm ou plis bezwen l, paske se ou menm ki bezwen travay. L ap peye w pou kapab okipe fanmi w. Pa bliye, sosyete sa yo ki fè konpayi yo, yo menm yo fin rich. Kisa yo bezwen? Se paske y ap ede peyi yo. Yo fin rich, yo gen kapasite. Hein, Dawens Rocher, yo gen kapasite pou yo viv avèk fanmi yo. Yo pa bezwen anyen ankò. Men y ap ede moun, y ap ede peyi yo avanse. Si nou menm, sosyete Ayiti yo, moun ki gen kòb yo te konn fè sa, peyi nou t ap avanse menm jan ansanm avèk yo. Ebyen, se paske y ap ede peyi yo avanse, sa k fè y ap fè tout sakrifis sa yo. Pa bliye, pa panse ke nou menm, menm ke konpayi a ta fèmen, yo menm yo p ap viv. Y ap toujou viv, se sèlman malere yo k ap rete nan move sitiyasyon. Se sèlman malere yo k ap mouri grangou. Men nou menm konpatriyòt ayisyen nou yo, yo ouvri pòt pou nou, yo ede nou. Ebyen, an nou bat pou nou kite yon bon tras dèyè. Yo gen kote pou y al dèyè moun. Alèd de moun ayisyen k ap vide nan vil la. Ebyen, kisa yo vin fè kounye a? Yo di pliske gen moun k ap vini nan vil la, gen moun ki pou asiste yo nan vil la, ki pou travay ansanm avèk yo nan vil la, yo kanpe al dèyè moun andeyò. Se sa k fè w wè nou menm Ayisyen nou jwenn anplwa. Okontrè se ede yo ede nou. Men kounye a si n ap kòmanse fè zak malonèt sa yo, kisa y ap fè? Y ap kòmanse al bwote moun andeyò, mesye Frantz Junior Paul, mesye Alexis Angeline, Madam Alexis Angeline, y ap kontinye al dèyè moun andeyò, kisa yo pral fè kounye a yo menm yo pral kontinye imilye nou. Yo pral imilye nou, yo pral mete nou de kote, y ap bliye si nou egziste, ebyen kounye a nou menm nou pral pase grangou nan vil la. Paske m chonje yon epòk, Ayisyen yo te konn ap fè dezòd nan konpayi yo, men se pa fason ke y ap fè l kounye a non. Yo te konn fè dezòd la mwens. Gade, nou gen anpil Ayisyen ki t ap mache mande nan vil la. Gen anpil Ayisyen ki t ap mache dòmi anba pon. Gen Ayisyen ki t ap mache dòmi sou plas piblik. Konpayi yo te plen kote pou moun travay, men yo pa t konn pran Ayisyen yo, mesye Franck Junior Paul. Yo pa t konn pran Ayisyen yo, rezon yo pa t konn pran Ayisyen yo, paske nou te kite yon move tras. Mesye Johnny Merissein, an nou mete tèt ansanm pou nou kolabore ansanm, Mesye Frisnel Sirenò, an nou mete tèt ansanm pou nou kolabore ansanm, pou nou kapab kite yon bon tras dèyè a. Ebyen, kisa k te vin pase? Ayisyen sa yo te konn ap mande charite. Nou menm prensipalman ki se responsab legliz, se nou menm ki te konn kisa nou te konn ap pran. Nou te konn ap peye kay pou Ayisyen, bay Ayisyen yo manje, Mesye Jimmy Pierre. Nou te konn ap fè tout sa k depann de nou, sakrifis pou nou ede Ayisyen yo. E se konsa nou te konn ap lapriyè, nou te konn ap mache nan dèyè konpayi yo, pou nou di konpayi yo, pran Ayisyen yo. Yo te fè menm 3 zan yo pa t konn sèvi avèk Ayisyen yo. Apre, yo vin ouvri pòt. Atravè de lapriyè nou, atravè jan nou t ap mache, Maso Decimis, yo vin ouvri pòt, yo repran nou ankò. Kounye a, lè yo fin ouvri pòt yo, pòt yo, yo vin repran nou ankò. Kounye a, yo vin wè n ap travay, yo kontinye pran nou. Men kounye a, gade sa n ap fè, mezanmi. Menm ke nou prale, se vre nou prale, men n ap kite yon move tras pou lòt konpatriyòt k ap vini yo. Nou prale, men gade sa n ap fè dèyè a, mezanmi. E lòt moun k ap vini yo, ki kote yo pral travay? E lòt moun k ap vini yo, kisa nou pral fè pou yo? Lòt moun k ap vini yo, konpayi yo pral rejte yo, mezanmi. Aktyèlman la a, gen anpil, anpil move zak k ap pase, mesye Jeff Lesage. Gen anpil move zak k ap pase nan Awulola, konpayi Awulola, konpayi Sadji a, mesye Jonas Joseph. Gen anpil move zak k ap fèt andedan konpayi yo la a, kote Ayisyen yo y ap goumen, kote Ayisyen yo fèmen sektè yo, kote Ayisyen yo ap tire kou sou Brezilyen yo, Ayisyen yo ap menase Brezilyen yo. Gen Ayisyen ki di Brezilyen yo ka tiye Brezilyen yo, paske yo konnen a move pawòl, petèt y a va kanpe yo. Se pa konsa, mezanmi, pou n ap fè l, mezanmi. An nou pa sal imaj Ayisyen yo. An nou pa sal imaj Ayisyen k ap rete dèyè yo, mezanmi. An nou pa fè tout move zak sa yo, paske bagay sa yo, yo pa bon pou vizaj nou. Aktyèlman la a, mesye Richner Louis Fils, an nou mete tèt ansanm, an nou kolabore pou Ayisyen nou yo, mezanmi, pou nou kapab kite yon lòt imaj dèyè a. Nou konnen apre videyo sa a, apre nou fin fè videyo sa a, nou konnen non senpleman videyo a ap mache. Nou konnen ou menm k ap gade nou nan tout kwen Brezil, kèlkeswa kote ou ye sou planèt la, si w genyen yon fanmi w o Brezil, rele l, pote yon konsèy pou li. Si w genyen yon zanmi w o Brezil, yon frè w, yon sè w, pote yon konsèy pou li, si l pral tèt dwat la, pou l kapab fè l yon lòt fason. Paske bagay la vrèman dejenere o Brezil. M ap mache mwen menm mwen wont. M ap mache m pa ka mache sou moun tèlman m wont. Mezanmi, m tèlman wont fason ke Ayisyen yo ap fonksyone. M tèlman pa ka gade Brezilyen yo nan zye. Fason ke mesye Junior Toussaint, m pa ka gade Brezilyen yo nan je, fason ke Ayisyen yo ap fonksyone mwen vrèman wont mezanmi. Sa se yon wonte l ye pou nou, fason ke n ap fè l la. An nou soti, an nou kite yon bon imaj. Pa bliye, w ap bezwen pou fanmi w vin bò isit la ankò, mesye Danès Sylvain. N ap bezwen pou yon fanmi w vin Brezil ankò. Genyen Ayisyen k ap soti Chili yo tou. Yo di anpil bagay tou, nou menm tou n ap fè bagay sa yo tou. Mezanmi kèlkeswa kote w ye, w ap fè wout tèt dwat lè w pral Etazini. Mesye Chili m yo, frè Ayisyen m yo, an nou kite yon bon imaj dèyè pou lòt Ayisyen k ap vini yo. Ou menm ou soti jiskensi gen Ayisyen, m ap ba w, m ap parye ansanm avèk ou. Gen Ayisyen menm ke yo te jwenn viza pou y al Etazini, y ap prale, y ap retounen Brezil ankò, yo p ap rete. Men yo menm, ou menm ki bezwen ale, ou bezwen rete, mwen menm m al Lafrans, m al Lafrans, e m pase ann Itali, mwen retounen o Brezil ankò. Men se pa paske m pa vle yon lavi miyò. Wi m vle yon lavi miyò, mwen m pa deside kounye a. M pa deside fè l kounye a, m pa deside al yon lòt peyi kounye a. Men pa bliye frè mwen, menm jan mwen menm mwen fè l la, gen anpil lòt Ayisyen tou ki ka ale ann Ewòp menm jan avèk mwen epi yo retounen ankò. Yo pa deside rete kote y ale a. Se de menm bagay tou, ebyen frè mwen, ou menm ki gen plan pou ale pou rete Etazini, gen anpil Ayisyen ki vle rete o Brezil. Men pa sal imaj yo frè mwen. Mesye Skinwill, mesye Obedecimus depi Ayiti, Milouya Pierre, nou salye ou. An nou mete yon chèn, mesye Junior Fleurimond, mete mesye Frisnel Ciremon, an nou mete yon, nou fè yon chèn solidarite pou nou kapab fè Ayisyen yo, yo kite yon bon imaj pou Ayisyen dèyè yo. Mesye Frisnel Cirenon. Non senpleman, se pa Brezil sèlman, men Ayisyen Chili yo tou. Nou aprann tou gen anpil zak malonèt y ap fè tou. Mezanmi an nou kite yon bon imaj pou lòt Ayisyen dèyè yo. Paske lè nou fè bagay sa yo, kisa k vin pase frè mwen yo lè n ap fè zak sa yo? Koulye Ayisyen k rete dèyè yo, se yon gwo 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 wonte l ye pou yo. Ayisyen k rete dèyè yo menm gade yo p ap ka gade lòt Brezilyen yo nan zye. Paske sa yo te panse de nou an, yo pral di se pa sa. Men si nou kite Brezil trankil, mwen menm yo toujou ap poze m kesyon. Yo di poukisa Ayisyen yo ap kite Brezil konsa? Ebyen m di Ayisyen yo ap kite Brezil pou y ale dèyè yon lavi miyò. Men se dwa tout moun pou yon moun al dèyè yon lavi miyò. Ebyen se konsa m ap di w yon bagay. Mesye Sano Georges, an nou fè yon chèn solidarite, Mesye Wilfrid Saintilus, an nou fè yon chèn solidarite. M ap di nou yon bagay, Brezilyen yo tou, yo konnen bagay yo di. Brezilyen yo, yo konnen bagay yo di, yo menm, yo pa satisfè. Men, se pa pou sa yo menm pou yo ta di konsa pou yo kraze, pou yo ta al kraze konpayi yo, pou konpayi yo pa travay. Yo p ap janm al kraze konpayi yo, paske yo di w yo konnen kisa konpayi a vo. Pa bliye frè mwen, menm ke konpayi a pa peye byen, Jean Yves Théodore, menm ke konpayi yo pa peye byen, menm ke konpayi yo pa gen yon bon salè, yo pa bay kòb, men pito yo la. Pito yo la paske moun p ap pase grangou. Brezil ou gen dwa pa travay pou fè yon grand choz. Ou gen dwa pa travay Brezil pou regle yon bon bagay. Men pa bliye ou pa pase grangou. Ou pa pase grangou. Ou kapab jwenn yon 5 goud kanmenm ou voye bay fanmi w an Ayiti. Ou gen dwa pa ka viv jan w ta vle viv la. Ou gen dwa pa ka viv jan w ta renmen viv la. Men pa bliye frè mwen, ou manje kanmenm. Pa bliye frè mwen, ou kapab regle yon bagay kanmenm, menm ke w pa fè grand choz. Jodi a si w jwenn kòb, mesye Junior Fliremont, si w jwenn kòb pou w ale Etazini, se paske kanmenm Brezil, Brezil fè yon bagay pou ou kanmenm. Brezil fè yon bagay pou chak moun. Brezil fè yon bagay pou chak moun ki o Brezil. Li pa fè gwo, men l fè piti. Mwen menm Brezil fè anpil pou mwen, mwen fò m ta wont anpil pou m ta di Brezil pa fè pou mwen. Fò m pa ta gen nen nan figi m pou m ta di Brezil pa fè pou mwen. Mesye Wilfrid Saintilus, mesye Stanley Doreston, se pa paske peyi a kounye a li vin nan sans li a pou m ta di Brezil pa fè pou mwen. Brezil fè pou mwen. Li pa fè gwo, men l fè piti pou mwen. Paske m gen anpil fanmi m, m rive antre o Brezil, mesye Erland Beauvil, mesye Danier Germain, mesye Jean Louis Davance Clément, an nou fè yon gran solidarite pou nou kapab kite yon bon imaj dèyè, mesye Sonel, Rosebert. Gen anpil Ayisyen la, anpil, anpil Ayisyen la k ap gade m la ki pral Etazini. Anpil Ayisyen k ap gade m la pral Etazini. Men, lè w ap gade gen anpil ladan yo la, yo pa fè jan n ap fè l yo. Men sa pa di anyen, nou prale, ale se dwa nou. Men nou pa ka mande pou peyi a kraze mezanmi, nou pa ka mande pou tout moun mouri nan peyi a. Nou pa ka mande mezanmi nou di zafè mesye Modlis Josue. Nou pa ka di konsa ke zafè tout moun mesye Jean Enock. Nou pa ka di zafè tout moun. Nou pa ka di pou tout lòt moun yo, yo mèt mouri sa pa anyen. Men mezanmi an nou pa di sa mezanmi. Nou tout mezanmi nou genyen chwa pa nou. Nou tout se demokrasi, nou kapab fè sa nou vle. Pa gen esklav ankò. Pa gen esklav ankò, tout moun ap travay andedan konpayi a, ou soti lè w vle, ou antre lè w vle, ou travay kote w vle, ou al nan peyi w vle, ou pa esklav. Men konsa tou gen yon respè. Lè w gen respè pou moun, se pa pè w pè moun. Remy Ternelias, se pa pè nou pè moun. Men pito se respè nou genyen pou tèt nou, respè nou genyen pou moun. Lè nou gen respè pou moun, lè sa a li soti yon bon viktwa pou nou. Lè nou gen respè pou moun, yo respekte nou. Premyeman, ou bezwen gen respè pou tèt pa w, apre pou yo gen respè pou ou. Men nan sans n ap fè l la, si nou pa gen respè pou tèt pa nou, pa gen moun k ap respekte nou. Si nou pa gen respè pou tèt pa nou, pa gen moun k ap respekte lòt konpatriyòt nou yo. Gade jan y ap manipile Brezilyen ki soti nan Nòdès yo. Pwòp Brezilyen parèy yo. Y ap manipile yo, yo pa ba yo travay, rezon yo pa kite yon bon respè, yo pa kite yon bon imaj pou tèt pa yo. Gade jan y ap manipile Venezelyen yo. Gen Venezelyen k ap mache nan biwo nou an la a, lè gen manje a vini, yo vin dèyè manje. Nou ba yo, Mesye Jimmy Pierre. Nou ba yo manje, Jean Claude Cheridon. Nou ba yo manje, nou pa gade sou sa. Nou ba yo, men yon sèl bagay, yo menm tou yo te kapab jwenn dè èd. Paske nou menm Ayisyen nou gen anpil anpil respè o Brezil. Nou menm Ayisyen m ap di w, sa Brezil ofri nou, gen anpil anpil lòt imigran k ap viv sou tèritwa a, mesye Jean Louis Jean, yo pa ofri yo l. Gen anpil lòt Ayisyen sou tèritwa a, sa nou genyen, sa yo ba nou dwa nou genyen, yo pa bay lòt imigran yo l. Sa vle di nou gen plis dwa. Nou menm imigran ayisyen, yo ba nou anpil anpil respè. Yo ba nou anpil respè o Brezil. Men, fòk nou respekte respè a. W ap wè gen dè bous detid, gen anpil bis ou moute isit lan, w ap wè y ap anòse yo di w konsa, gen plas, gen vag pou ayisyen kapab etidye gratis. Nan anpil, anpil, anpil kote, w ap gade wè y ap fè reklam, yo fè yo an kreyòl, Maestro Edner Edmer, yo fè yo an kreyòl. Ou konn poukisa yo fè yo an kreyòl? Pou nou menm Ayisyen. Respè nou genyen an, yo ba nou gwo respè, yo fè l an kreyòl pou nou kapab tande. W ap wè gen anpil bagay y ap fè, yo fè l an kreyòl. Se respè yo gen pou nou. W ap wè gen anpil pòtinite nou jwenn. Lòt nasyon pa jwenn yo, lòt nasyon k ap viv nan peyi a. Aktyèlman, si w ap gade la a, w ap wè gen anpil Ayisyen ki gen kay isit la. Anpil Ayisyen gen kay o Brezil la. Aktyèlman, Ayisyen ap vann kay yo pou y ale Etazini. Anpil Ayisyen. W ap wè gen anpil lòt nasyon, Claude, Claudion Anthony, gen anpil lòt nasyon ki pa gen opòtinite sa a. Mwen menm pandan m ap di w la, m travay nan yon konpayi ki vann kay. M travay nan yon konpayi ki vann kay tou. Mwen menm, mwen konnen tout kay nou vann, se avèk Ayisyen nou vann pi fò kay yo, kòm etranje. Kay nou vann avèk etranje, nou vann kay avèk plis ke 70 Ayisyen. W ap wè te gen yon pwoblèm nan vil la, kote ke yo pa t konn vle libere kredi pou Ayisyen yo, Oklin Bellevue, nou salye w. Yo pa t konn libere kredi a pou Ayisyen yo. Ou konn kisa imobilye mwen menm m ap travay la. Li fè yon demann avèk responsab bank lan, avèk jeran an. Jeran an, li voye yon lèt nan bank santral nan vil Chapeco, Elie Baptichon. Yo voye yon lèt nan bank santral an etan Brasilia. Ou konn sa k pase la aktyèlman nan vil Chapeco? Ayisyen yo, yo vin pase menm jan avèk Brezilyen yo, yo gen menm dwa. Dosye nou yo te konn fèt alamen, Gifa, Fivyòz. Dosye yo te konn fèt alamen, mesye Olclin Bellevue. Yo te konn fèt alamen, men kounye a, ou konn ki sa k pase? Alèd de lèt sa a ke yo te voye Brasilia, yo libere Dorival Dontoni, yo libere. Yo libere yon kredi pou Ayisyen yo, aktyèlman Ayisyen yo gen menm dwa avèk Brezilyen yo. Kounye a w ap wè depi sou 2 mwa, 3 mwa, kay Ayisyen an gentan libere ba li. Bèl kay, e pa grimas, bèl bèl kay. E m ap di w yon bagay, atravè de pòtinite w ap wè jounen jodi a, menm nou menm pwòp biwo asosyasyon nou an ap konstwi sou pwòp tè pa nou, kote ke nou pa nan peye lweyaj. Tout sa yo se yon pòtinite ke yo ba nou. Ebyen, an nou esplwate pòtinite sa a. Noël Jean Guerfy, an nou esplwate pòtinite sa a, Benize Bien-Aimé, an nou esplwate pòtinite a. An nou pa fè tout move zak sa yo. Ebyen, lè nou fè move zak yo, ebyen, prensipalman, nou menm n ap peye. Jodi a, Ayisyen gen yon gran respè o Brezil. Ebyen, w ap wè, nan vil la aktyèlman la a, nou achte kay jan nou vle. Bon, w ap wè mwen menm nan imobilye m ap travay la, w ap wè gen anpil bank Ayisyen yo pase pi rapid pase Brezilyen yo. W ap wè anpil Ayisyen yo gen bèl kay yo, anpil Ayisyen gen bèl oto, w ap wè jodi a nan yon ajans machin, Ayisyen yo ale nan ajans machin yo, yo achte machin yo vle, mak machin yo vle, menm jan avèk Brezilyen, Dorival, Dontoni, menm jan avèk Brezilyen, yo ba yo menm dwa a. Ebyen si yo ba nou tout respè sa a, an nou kenbe respè a. Si yo ba nou tout respè sa a, an nou toujou kenbe respè a fèm pou lòt Ayisyen k ap vin dèyè yo. Ou menm malgre w te gen respè a, ou te byen, ou te byen nan peyi a. Malgre kounye a, pa bliye frè mwen, tout ale jodi a la ou wè w pa vle wè Brezil la, se Etazini ki ouvri. Mete nan tèt ou si Etazini pa t ouvri, jis kounye a w t ap Brezil, ou t ap byen konpòte, Deside to follow nou salye w. Jean Enock, nou t ap toujou byen kenbe konpayi nou. Pa bliye si e pa t Ozetazini, mete sa nan tèt ou. Ou t ap toujou kenbe konpayi a. Si se pa t Etazini ou ta prale, ou pa t ap janm fè dezòd, ou t ap travay menm jan w te konn travay la. Si se pa t Etazini ki te ouvri, pa bliye, ou t ap toujou respekte sipèvizè a. Ou pa t ap janm tire kou sou li, ou konn si w tire kou sou li, li te ka ba ou jis kaza. Ou t ap toujou mete tèt ou ansanm. Si se pa Etazini nou ta prale, nou pa t ap janm fè gwoup an 15, an 25 Ayisyen pou n al fè dezòd pou nou fèmen konpayi a. Si se pa t Etazini nou ta prale, nou pa t ap janm goumen avèk sipèvizè andedan konpayi a. Ou konn pouki? Sa k fè w pa t ap fè l? Paske w konnen w t ap pèdi djòb ou. Men pliske kounye a ou di, a yo mèt voye w ale, sa pa anyen. Se pou rezon sa a ou sot oblije ap kraze konpayi a. Se pou rezon sa a, Denise Bien-Aimé, e moun yo, yo sot oblije ap fè tout bagay sa yo pou konpayi a ka voye yo ale. Men yo pa janm panse se paske Etazini ouvri, sa k fè jounen jodi a, y ap fè tout bagay sa yo. Ebyen, wi Etazini ouvri pou ou, wi ou vle ale Etazini, wi ou gen dwa pou ale Etazini, men lòt Ayisyen yo ki pa vle ale yo, fòk yo ka alèz nan peyi a. Lòt Ayisyen ki pa vle ale yo, fòk yo ka alèz sou tèritwa a. Jodi a ti Ayisyen yo, nou gen anpil respè tout Ayisyen, men yo bezwen alèz sou tèritwa a. Men si w pa kite Deside to follow nou salye ou, si nou pa kite yon bon imaj, kounye a lòt Ayisyen yo, yo p ap alèz sou tèritwa a, menm jan nou menm nou te alèz yo. Kisa k pral rive? Ebyen mezanmi, tout moun k ap vini dèyè nou yo, yo pral pase yon move soufrans. An nou pran egzanp mezanmi. An nou pran egzanp, mezanmi, an nou pran egzanp de sa k pase dèyè yo. Sa k pase deja yo, an nou pran egzanp sou yo. Paske Ayisyen te konn ap soufri isit la. Ayisyen te konn ap pase anpil mizè isit la. Ebyen, si jodi a, yo te vin ouvri pòt travay pou nou, yo te vin ouvri pòt Wesner Kamexan, nou salye ou. Si kounye a, yo vin ouvri pòt pou nou, yo vin ouvri pòt anplwa pou nou ankò, mezanmi, an nou pa bouche twou a. Jodi a, gen anpil makèt la a, ou ale ladan yo, yo p ap pran moun. Anpil makèt yo jounen jodi a la, yo p ap asepte w. Rezon an, se sa nou te konn fè deja. Ou wè malgre nou te konn fè sa Remy Termili, Termilias, malgre nou te konn fè sa oparavan, gwo konpayi yo, yo gen pas pou ki yo retounen ap pran nou, makèt yo toujou fèmen pòt yo pou Ayisyen. Paske Ayisyen yo te konn fè l. Lires, Jezi. Ayisyen yo te konn fè l Renald Jean. Ayisyen yo te konn fè li. E jan Ayisyen yo te konn fè l lan, yo vin sot oblije pa pran Ayisyen yo ankò. Ayisyen te konn fè dezòd la depase twòp. Ebyen jounen jodi a, si yo te vin ouvri pòt pou nou, gwo konpayi yo, yo vin gen pas pou ki, an nou pa fèmen pòt ankò, mesye Ralph, Ralph, Jean, Jacques, an nou pa fèmen pòt la ankò mezanmi. E lòt Ayisyen k ap vini yo? E ti Ayisyen k ap kale nan tè a, kisa nou kite pou yo? Pa bliye, Ayisyen yo, gen de tras nou kite bò isit la. Gen de tras nou kite o Brezil, nou kite o Chili. Ou konn sa k pase? Nou menm Ayisyen yo n ale, nou pral viv Etazini, n ap alèz, n ap woule bèl machin, nou byen. Men m ap di w yon bagay, ti Ayisyen ki fèt dèyè yo, menm yo menm y ap gen pou yo peye sa nou fè yo. Paske w rele Ayisyen. Ou wè o Brezil, menm ke w te fèt Brezil, ou rele Ayisyen pou yo menm. Paske ou wè menm yo menm, ou wè moun nan, li se lafanmi alman, menm ke ou wè li pa janm rekonèt desandan l, li pa janm rekonèt kote l soti, li toujou di l rele alman. Li se lafanmi pòtigè, li di w li rele pòtigè, li soti pòtigè. Li se fanmi, sa yo rele espanyòl, li di w konsa, li se Espay, li soti ann Espay. Sèke ou menm Ayisyen, menm ke timoun nan fèt nan tè a, y ap di w li rele Ayisyen. Sèke ou gen nasyonalite brezilyen vrèman, ou se brezilyen atravè. Pliske dwa peyi a ou fèt nan tè a ou rele brezilyen vrèman, men malgre ou natiralize, ou rete ayisyen, yo pou yo menm ou toujou rete ayisyen ki genyen nasyonalite brezilyen, ou toujou rete ayisyen. Ebyen Marie Kettia Vil, n ap di w, menm sa w wè w ap fè yo la a, menm tout ayisyen w wè ki natiralize ki dwe pou kite Brezil la, y ap peye konsekans lan. Men, pliske se yon minorite, nou menm kounye a, kisa nou fè? Se nou menm dèyè a k ap fè tout Ayisyen yo peye konsekans sa n ap fè yo. Li pa nòmal, Ayisyen Chili yo. Sèke lè nou kite tras sa a, tras sa a, ebyen, l ap toujou kontinye, l ap toujou mache, tout ti Ayisyen k ap vin dèyè yo, y ap toujou peye taks, tras sa a, y ap toujou peye sa nou fè yo. Mezanmi, an nou pran konsyans, sispann pran lajan moun yo labank. Sispann al fè Ayisyen siyen pou nou nan konpayi yo, lè fini pou nou ale pou nou pa fè Ayisyen yo peye, pou Ayisyen yo yo menm, yo rete y ap peye. Kriyak, Li Bonè, nou salye w. Marie Kettia Vil, gade m ap di nou yon bagay, nou rekonèt Ayisyen ki vini nan biwo nou, k ap esplike nou dè sitiyasyon difisil, kote gen Ayisyen ki fè yo siyen kòm temwen nan konpayi yo, lè fini y ale yo sove y ale, epi tach sa a kiyès k ap peye l, moun ki siyen pou ou a. Pa bliye se moun ki siyen pou ou a, se konfyans li te gen nan ou. Moun ki siyen pou ou a, se zanmi w li te ye. Moun ki fè temwen pou ou a, li gen fanmi, li gen madanm, li gen pitit. Lè yo pran kòb la depanlè sou li, sa yo kite pou li a menm kay li pa ka peye. Sa a, li rele mechanste. Sa a, li rele abi. M konnen gen Ayisyen, se lè yo reve Etazini, se lè sa y ap voye kòb dèyè pou yo peye, pou yo voye peye moun ki te siyen pou yo, paske kòb sa a li rete sou non moun ki te siyen pou yo a. M ap di w yon bagay, ou desiyen, ou ale, moun ki te siyen pou ou a, li desiyen, epi li menm li toujou rete nan peyi a, Prince Egal, Prince Galant, moun nan li rete nan peyi a, ou konn sa k pase? Ou konn sa k ap pase kounye a? Kisa k ap rive? Non l ap toujou sal. Non senpleman non w sal, non l ap toujou sal. Ebyen frè mwen, an nou pran konsyans. Bagay yo vrèman di o Brezil aktyèlman la a. Bagay yo vrèman dejenere. Ayisyen yo mezanmi nan tout konpayi yo pase se sèl Ayisyen. Konpayi yo, gen yon konpayi ki te gentan ouvri pòt, ki te mande m gason. Nou gen anpil anpil gason ki te gentan pote dokiman yo vini nan biwo nou an pou nou te mande travay pou yo. Aktyèlman konpayi yo di yo p ap pran Ayisyen ankò, yo fon kanpe. Y ap swiv sitiyasyon an. E ou konn sa k pase, sa k pi, sa ou kapab fè kounye, jis kounye a? Evanjelis Jonas, Kisa nou kapab fè di wòl Val? Jis kounye a nou gen yon lòt chans. Paske jis kounye a konpayi yo, tout yo kanpe yo pa pran Ayisyen an, gen anpil bagay yo poko konprann. Gen anpil reyalite yo poko konprann Mondelus Joseph, paske yo poko konprann sa k ap pase a. Paske sa Ayisyen yo ap fè a yo pa t konn fè l. Jis kounye a yo poko janm konprann sa k ap pase a. Kisa nou konnen y ap fè la? Yo di m y ap swiv toujou. Rico Fortilis, Roudy, ou konn sa yo fè? Yo di y ap swiv toujou anvan yo pran moun. Ou konn sa y ap swiv la? Paske yo pa konprann. Jan Ayisyen ap fè l la la yo pa t konn fè l, Ayisyen te renmen travay yo, Ayisyen te konn al travay chak jou, malgre lapli, malgre fredi, Ayisyen yo te konn toujou ale, yo pa t konn pèdi jou travay. Men, Konpayi yo poko konprann sitiyasyon k ap pase a, yo sot oblije ap swiv sitiyasyon an. Li bonè toujou pou nou fè yon chanjman nan lavi nou. Li bonè toujou pou nou fè yon chanjman pou nou kite yon bon tras pou Ayisyen k ap vin dèyè yo. Li trè bonè toujou paske yo di y ap swiv sitiyasyon an. René Célestin, Yo di y ap swiv sitiyasyon an. Kòm ou konnen yo di y ap swiv sitiyasyon an, jan Ayisyen ap fè l la, y ap wè si l ap kontinye konsa. Y ap wè si l ap kontinye paske gen anpil Ayisyen nan konpayi yo toujou. Y ap swiv sitiyasyon an pou yo wè èske sitiyasyon an ap amelyore. Men, si nou kontinye nan sans n ap kontinye a, y ap kontinye fèmen pòt la. Tout lòt frè w k ap vini soti ann Ayiti yo, Roldy, Estefèn, tout lòt frè k ap soti ann Ayiti yo, ebyen y ap vin peye konsekans lan. Tout lòt Ayisyen, gen anpil Ayisyen nan Brezil la k p ap travay. Yo pa gen kondisyon pou y al Etazini. Yo rete o Brezil pou yo travay toujou pou yon rezon pou yon lòt, oubyen apre pou y ale. Men fòk yo jwenn kote pou yo travay. Men si nou menm, n ap fè tout bagay sa yo, yo p ap jwenn kote pou yo travay. Yo p ap jwenn kote pou yo travay. Y ap manipile yo. Y ap mal regade yo. Ebyen, mesye Claudion Anthony, ki sa k vin pase Jean Renel Macombe? Ki sa k vin pase kounye a? Lè yo vin kòmanse p ap pran Ayisyen yo, se va yon lòt kriz pou nou menm, pou konpatriyòt nou yo. Ebyen, konpayi yo, m ap di w sa trè byen, jis kounye a, konpayi yo di y ap swiv sitiyasyon an. Jis kounye a, y ap swiv sitiyasyon an. Atravè otorite brezilyen yo, jis kounye a yo di y ap swiv paske yo pa konprann sa k ap pase a. Yo poko konprann sa k ap pase a paske pou yo menm, se nan rèv yo ye. Pou yo menm sa k ap pase la a, mesye Dirolval, pou yo menm, Zaravo, pou blan yo, sa k ap pase la a pou yo menm, yo poko konprann li. Sèke yo poko konprann li. Men mwen avè w nou konprann sa k ap pase a. Mwen avè w nou konnen, pa vre? Mwen avè w nou konn sa k ap pase a. Mwen avè w nou konnen tout goumen sa yo, nou konn pouki Ayisyen yo ap fè l. Nou konnen. Mwen menm mwen konnen. Men blan yo poko janm konprann sa k ap pase a. Jis kounye a, yo di y ap swiv sitiyasyon an. Paske, e pa kominote ayisyen an sa k t ap viv o Brezil la. Paske nan tout Brezil, nan tout kote nan Brezil, Ayisyen yo ap kite tèritwa a. Pa gen pwoblèm nou kapab kite l trankil men blan yo, sa k ap pase andedan konpayi a blan an poko konprann li. Blan yo di y ap swiv pou yo wè. E se sa k fè yo kanpe nan pran moun aktyèlman. Konpayi yo kanpe nan pran moun paske yo poko konprann sitiyasyon an. Gen Ayisyen ki di Ayisyen pa bezwen travay o Brezil ankò. Mezanmi, e tout moun sa yo Chery Depal, Mathieu, Sandokis, e tout moun sa yo ki vini k ap chache travay nan Brezil la, moun ki vini nan moman pandemi an, jis kounye a menm dokiman yo poko ka jwenn. Yo bezwen travay. Bon pou di moun pa bezwen travay ankò plis ke ou menm kounye a, ou jwenn opòtinite pou kite peyi a, lòt moun yo mèt mouri. Ebyen, sa k vin pase la kounye a la, yo di w y ap swiv sitiyasyon an. Y ap swiv sa k ap pase a paske yo poko konprann li. Men lè yo fin konprann reyalite a, yo fin konprann sa k ap pase a, kounye a, yo tou fèmen pòt pou tout Ayisyen. Kit w ap viv Brezil, kit w ap viv Chili, mezanmi kite konpayi a trankil mezanmi. Ale trankil! Ou ale, ebyen n ap di w babay. Moun Chili yo n ale, babay, bon vwayaj. N ale menm blan, l ap swete w bon vwayaj. Mwen menm m ap toujou priye Bondye pou ou, ou menm ki deplase, ki ale a, pou rive an byen. Ou menm ki soti o Brezil, ki ale Jan Enòk, pou rive an byen. Men, si tout fwa. W ap fè tout sa w ap fè yo, ebyen ki sa k vin pase, frè mwen, sè mwen yo, si tout fwa w ap kite tras sa a dèyè, ebyen mezanmi, se yon move tras li ye pou lòt Ayisyen yo, paske li vrèman vrèman difisil, sitiyasyon difisil, blan yo di yo poko konprann sa k ap pase a, men lè yo ta konprann sa k ap pase a, banal santi, senti, senti, sentilis, ebyen sa ap. Sa ap komèt yon gran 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 erè pou nou o Brezil. Mezanmi an nou fè yon chanjman nan tout sa n ap fè yo. Nou menm prensipalman, n ap goumen, nou toujou genyen, an nou di moun k ap chèche nou nan biwo a, ebyen pou kapab vin chache pou nou chache travay pou yo. Ebyen, jis kounye a frè mwen, w ap di mwa, n ap di mwa pase a nou resevwa anpil manje bò isit la, Tout moun ki pap travay yal pran manje. Tout moun ki pap travay yal pran manje. Ebyen, se paske son pòtinite ke l ye. Si tout fwa kounye a la, wap bouche tou yo, menm manje ou wè nou te konn ap resevwa yo pral kanpe. Paske gen anpil moun ki nan move sitiyasyon Brezil. Malgre ou wè wap kite teritwa, gen anpil moun ki nan move sitiyasyon kap pase move moman Brezil. Men, menm jan nou menm, nap priye Bondye pou ou, pou rive an byen saj Wil James. Nap priye Bondye pou w rive an byen Brezil. Ebyen, plis ke nap priye Bondye pou ou, men ou menm ki ap deplase a, an nou fè l yon fason. An nou fè l yon fason, Eddy Felix, an nou fè l yon fason pou lòt moun kap vin dèyè yo, pou yo pa fè sa yo rele peye konsekans ke nou menm nap kite dèyè. Paske jan bagay la ap pase la, bagay la vrèman konplike. Mwen menm mwen vrèman wont, chè byeneme. Mwen menm, mwen santi m wont nan sa k ap pase a. Gen anpil lòt Ayisyen tou ki di yo wont nan sa k ap pase a. Nan sa k ap pase a Benal, Senti, Senti, Sentini. Sa k ap pase a, si w wè ou menm la ki wè reyalite a nan konpayi yo, Ou wè lap pase ou pa wont ebyen mezanmi ou manke yon bagay paske mwen wont sa kap pase a sa kap pase a vrèman vrèman mesye Jackson Mira sa kap pase a vrèman vrèman di ebyen li vrèman konplike mwen menm mwen wont mwen wont de sa kap pase a ebyen li bonè jis kounye a la frè mwen pou nou chanje estrateji yo gade ou menm ki nan avoka. Kontinye pwosesis ou pou kapab jwenn dwa ou, se dwa ou. Èske konpayi a renmen pou pran avoka pou li? Non li pa renmen pou pran avoka. Li gen avoka pa l tou ki pral plede. Konn sa tou, ou ka pran avoka epi w pèdi pwosè a. Sa kapab fèt. Pran avoka, trankilman, pou w wè èske w a genyen pwosè a. Si w genyen pwosè a, yo ba w tout kòb ou, paske gen konpayi yo tou ki afilye avèk lòt avoka. Gen konpayi ki afilye avèk lòt avoka, lè w al pran avoka sa yo, ebyen li menm prensipalman li deja jete w. Li gen avoka pa l tou, ou pa ka kont, men kounye a, ou menm ou ka pran lòt avoka, ebyen pou tante pou wè si w a genyen pwosè a, epi pou soti tèt frèt trankilman. Ou menm tou k ap fè dezòd, kisa k pral rive w? Yo ka ba w yon bagay ki rele justa causa. Lè yo ba w justa causa a, ou pèdi tout dwa w genyen. Lè yo ba w justa causa a, ou pèdi tout dwa w genyen. Men, lè ou pèdi tout dwa w genyen an, lè w pèdi tout dwa w genyen, ou ka pran avoka toujou pou w jwenn li. Men, konsa tou frè mwen, ou ka pa janm jwenn kòb sa. Gen pwosè ki dire dezan, gen pwosè isit la ki dire twazan, gen pwosè ki dire menm senkan. M pa bezwen kache w. Ebyen, sa k vin pase? Sonèl. Rosanbè. Sa k vin pase kounye a? Lè tout bagay sa yo, lè ou fè tout bagay sa yo, ou pèdi tout dwa ou. Malgre ou pèdi dwa ou, ou kite yon move tras pou lòt Ayisyen ki dèyè yo. Mwen menm prensipalman, m vrèman wont, dèfwa, menm gen de nan konpayi, sitou konpayi kote m ap travay, mwen vrèman wont. Menm pale m pa ka pale avèk yon Brezilyen andedan. Mwen wont anpil sa k ap pase a. Paske Ayisyen yo fè l pa mas. Nou ka soti pa mas wi, sa pa anyen. Pran avoka, soti pa mas. Paske sa ou pral fè a, yo pap mete w deyò. Konpayi a pap janm pran 50 moun oubyen 20 moun, 30 ayisyen pou di yo pral mete w deyò yon sèl kou, e sektè a. E pwodiksyon yo, kisa w mande pou yo fè la? Pou yo fèmen pwodiksyon an? Yo pap janm mete w deyò yon sèl kou. Men ou konn sa k ap fè? Lè ou pran avoka a, menm avoka a, li pap arive fè pwosè a yon sèl kou. Men pa bliye, Nou toujou prese. Prese a se pa li k pot solisyon an. Nou pa dwe twò prese. Sa n ap fè a fè l nan tèt frèt. Wi Etazini an rive voup vap sou nou, vrèman. Ou kapab fè yon lòt bagay ankò. Si w wè bagay yo di, ou gentan santi an nou di ou gen ennan nan konpayi a. Ou gentan konnen w p ap jwenn anpil kòb moun ki gen ennan. Sa w kapab fè? Desiyen soti. Ou wè lè w desiyen w soti, yo pa gen okenn pwoblèm avè w. Trankil. Desiyen soti. Lè sa w pa kite tras. Paske ou gen ennan nan konpayi a, ou gen 8 mwa, pa gen kòb yo pral ba ou vre. Ayisyen ki gen dezan tou. On Ayisyen ki gen dezan. Si w pran avoka, Ou wè avoka pa ka mete w deyò, olye pou w pral tire kou sou sipèvizè pou kite yon move tras, desiyen soti. Ou konn Ayisyen ki plis gen gwo gwo dwa andedan konpayi yo, se Ayisyen ki gen 5 an, 6 an, 7 an, 8 an a kontinye, ou gen anpil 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 dwa andedan konpayi a, ou gen anpil kòb andedan konpayi a. Ebyen lè sa a, lè w gen 5, 6 an, 7 an andedan konpayi a, ou gen yon gwo respè. Kisa w ka fè lè sa a? Ou ka al pale avèk sipèvizè a, men se an ami. Pa panse ou pral pale jodi, demen pou yo voye w ale. Ou pral pale avèk sipèvizè a, di w ap kontinye travay byen, w ap kontinye bay sèvis menm jan w konn bay sèvis la, paske w ap di a depi m bò isit la la m pa janm fè dezòd. Tout konpayi fè l. Yo rele sa yon akò. W ap di m pa janm fè dezòd, gade pou wè kòman w ka voye m ale. Gen yon pwosedi. Gen yon chemen pou swiv. Paske kounye a kisa yo pral di? Yo pral di ke, ebyen, tout sipèvizè ap di w, a, m pa kapab kounye a non, konpayi a p ap voye moun ale. Jiskisi toujou, kontinye. Kontinye, sa se yon sekrè m ba ou. Mwen menm k ap pale avè w la la, m se yon operatè. M se yon operatè nan konpayi kote m ap travay la. Sèke mwen genyen 9 an nan konpayi sa. Sèke m se yon operatè, mwen konn tout taktik yo. Paske lè w ap pale de operatè, se ti frè anchajè a. Depi sipèvizè pa la, operatè a gen dwa l pou l kòmanse travay la. Sipèvizè a pa la, enkarga a pa la, operatè a se dwa l pou l inisye travay la, pou l kòmanse travay la. M pa bezwen di w, mwen se operatè. Sèke m konn tout taktik ke w ka mennen pou soti andedan konpayi a. Kisa w kapab di kounye a? Bon, ou kapab di, mete m deyò gade pou wè kòman w ap fè. Y ap toujou di w non yo p ap kapab. Kontinye kominikasyon an. Men kon w rive pi devan, y ap mete w deyò. Paske w se yon bon travayè. Ou se yon bon travayè, ou travay byen, ou pa janm fè dezòd, yo pa janm pote plent ou, ou se yon bon travayè. Ebyen, lè sa a, Mesye Sonde Betty, 9 an si m pa pral Etazini. Bon, nou poko, gen dwa se lè pa nou an poko rive, n al an Frans deja, menm jan nou di l nan videyo a. Men lè nou rive nan peyi an Frans, nou wè gen difikilte lòt bò a tou. Lafrans gen difikilte frè mwen, m rive lòt bò a, mwen wè gen moun ki pa nan travay. Mwen rive an Frans, mwen wè gen moun k ap pase mizè tou. Mwen rive an Frans, mwen wè gen anpil Ayisyen k ap esplike m ki move sitiyasyon yo te konn pase. E pa konsa lè w rive nan peyi a w pral pase. Mwen fè 15 jou an Frans, mwen wè. Mwen wè ki difikilte Ayisyen ap pase lòt bò a tou. E an Frans se yon peyi rich. Pa panse lè w rive Etazini, kon w rive tout bagay chanje pou ou. Non! Mwen pale avèk Ayisyen yo, mwen vizite legliz lòt bò a, mwen pale avèk Ayisyen yo, mwen wè. Mwen wè kòman tout bagay yo fonksyone, mwen wè se pa tout bagay yo ki bon. Lè w rive Etazini, e pa kon w rive lajan pral vide sou ou. Epi apre mwen retounen o Brezil. Bon, okontrè o Brezil mwen te gen yon, mwen gen gran stabilite, m rive mwen wè m pi alèz isit la. Sèke, èske m pa pral nan yon lòt peyi? M ka ale, m ka toujou ale. Paske tout moun ta renmen, e pa paske m pi alèz o Brezil. E pa paske m pi alèz o Brezil. Gen anpil moun o Brezil ki pa deside kounye a pou yon rezon pou yon lòt pou yo kite Brezil. Mwen menm, e pa paske m pi bon, m pa gen kòb. M pa yon moun ki gen afè bon. M kapab kite peyi a tou. Men, se pa nan kenpòt kondisyon. E pandan w di sa a tou frè ki poze m kesyon an, m di w mwen nan pwosedi, yo gen pou yo kanpe m nan konpayi m lan pou yo voye m ale. Èske w konn ki kote m prale? Èske w konnen si se o Brezil m ap rete? Ou pa konnen. Men konsa tou m gen dwa toujou rete rete m o Brezil. Paske m nan lòt travay isi. M nan lòt travay. Mwen etidye isi, mwen pral gen diplòm isi, m gen kote pou m travay. Se ke peyi a ofri anpil pòtinite, ou pa vle ret ladan l, gen de lòt kote ou kapab ale. Ou, pòtinite yo, ou kapab pran yo, epi pou kapab sèvi yo, vin sèvi byen pou ou. Men, menm jan m di, tout peyi, ou ap wè menm Repiblik Dominikèn. Ou kite Repiblik Dominikèn ou vin Brezil. Pou ou menm la an nou di, pou mwen menm. M pa bezwen Repiblik Dominikèn pou m abite. Men pa bliye jiskesi gen Ayisyen ki bezwen Repiblik Dominikèn. Èske m ka di pou Repiblik Dominikèn boule pou sa? M pa ka di l. M pa ka di konsa ke pou Repiblik Dominikèn boule plis ke m pa bezwen Repiblik Dominikèn. Se nou menm Ayisyen ki pa bezwen Ayiti, nou di Ayiti mèt boule. Men non, men mwen menm, m pa bezwen pou peyi a boule plis ke m pa bezwen paske gen moun k ap viv ladan l. Jiskesi Avilie Chéry, gen, toujou gen Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, gen Ayisyen ki vle rete Brezil, gen Ayisyen ki vle rete Chili. Bon, gen Ayisyen ki alèz Chili, poukisa y ap pati? Gen Ayisyen ki alèz Brezil, poukisa pou y al Etazini? Gen Ayisyen ki alèz an Repiblik Dominikèn, poukisa yo bezwen vin an Frans, vin Brezil? Mwen menm, lè m rive an Frans, gen Ayisyen an Frans menm ki di m, gen Ayisyen ki kite an Frans, ki al Etazini, ki al Espay, ki al lòt kote, se dwa yo. Men, gen majorite Ayisyen yo pa deside soti kote yo ye a. Konprann? Sa vle di, tout sa m ap di w, Sonde ou di w ap fè yo bloke wout la pou m pa pase. Alò, gen dwa wout ou fè a, m pa ka pase ladan l. Paske, m gen dwa pa pase nan wout la pou m al Etazini. Si m bezwen al Etazini, m ka ale. M pa bezwen pase nan wout la pou m ale, mon frè. E konsa tou, m p ap minimize moun k ap pase nan wout la. Pliske mwen menm, m p ap pase nan wout la. M gen lòt kote m ka pase. M pa pral di konsa moun k ap pase nan wout la tou, pou yo pa pase. Se son demokrasi, se dwa sa m bezwen tout moun konnen e ke tout moun genyen. Dakò? M gen dwa pase nan wout la. Menm ke w bouche wout la, frè mwen, m gen dwa pa pase ladan l. Oke? Men pa gen moun ki konnen destinasyon moun. Pa gen moun ki konnen kote m prale. Pèsonn pa konn destinasyon m. Se sèl mwen menm ki konnen kote m prale. Ou menm tou k ap fè wout tè dwat la, gen Ayisyen tou. E pandan m ap di w sa, gen menm Ayisyen ki rive Meksik ki pa deside pran wout Etazini an. Sa vle di, Mesye Jackson, se yon dwa ke tout moun genyen. Men lè w kraze dèyè, tankou sa n ap fè yo la a, li vrèman konplike. Sa n ap fè yo la a, li vrèman di, ebyen lè sa a se lòt Ayisyen parèy nou yo, se yo menm ki pral peye sa.